Di anpil nan yo mèsi paske yo pa janm dekouraje, kèlkeswa bal, solèy, lapli, yo toujou la. E mèsi avèk sa ki dekouraje yo tou, ki pa kontinye ansanm avèk nou. Paske nou te gentan konnen lavi se konsa l ye, se pa tout moun ki kòmanse avè w k ap fini. E menm Bib la di li peye la, Bondye peye finisman, li pa peye kòmansman. E m ap pwomèt avèk chak moun k ap sipòte Stardens Production, k ap sipòte avèk chak grenn aktè, aktris ke n ap pwodui yo, m ap pwomèt yo m la pou m fè plis fòmasyon pou yo, m la pou m pase plis mizè ansanm avè yo, m la pou m rale zòrèy yo lè yo vle dewoute sou wout la, mwen la pou m bay sipò m avèk tout aktris ki anndan Stardens Production. E m ap di yo mèsi paske yo te fè chwa de Stardens Production pou yo bay talan yo, pou yo pwouve talan yo. Menm jan, e objektif Stardens Production se promouvoir les jeunes, kidonk se fè pwomosyon pou jèn ki genyen talan. Jiskaske m pa egziste ankò, m p ap fè sinema. E jiskaske m pa egziste ankò, m p ap fè fòmasyon pou jèn, sitou anndan sinema, e lòt jèn toujou. Jiskaske m pa egziste, m ap toujou sipòte moun ki gen talan e m ap toujou sipòte moun ki nan bezwen. M ap di.